Èske yon timoun kapab jwenn viza touris Brezil? Nan videyo sa mwen pral kapab jis arive baw tout detay kòman pou yon timoun kapab jwenn viza touris. Gade videyo sa jiska lafen. Non pa nou se Jameson Joseph, nou se PDG JMS Multiservice. Yon antrepriz ki ofri sèvis li plis ke 6 lane nan peyi Brezil e nan vil Cascavel, Eta Palana. Nou bay sèvis tout tip de viza Brezil e anplis tou, ou menm ki ta renmen se fè vwayaj antre Ayiti pou vin Brezil e anplis ou kapab arive fè transfè tou egalman. Ann antre dirèkteman nan videyo sa. Èske yon timoun oubyen yon Ayisyen ki gen yon pitit li ann Ayiti oubyen Sendomeng, èske l kapab arive jwenn aksè pou l gen yon viza touris pou l vin Brezil? Premye bagay ou bezwen konnen kisa ki yon viza touris. Yon viza touris se yon pèmisyon ke peyi kote ke ki bay viza a, oubyen tou kap bay aksè a pou moun nan vin pase kèlke jou, se yon viza ki pa sou baz de travay, se yon viza kote ke ou kapab arive vin vizite swa ou vin nan yon evènman, ou vin nan, ou vin fè yon bagay, oubyen tou ou vin pase kèk jou nan peyi sa. Men sepandan, yon timoun pou l jwenn aksè ak viza sa, depi timoun sa pako gen 18 an, li dwe akonpanye yon moun ki gen plis de 18 an. Lè mwen di akonpanye, ki vle di kisa? Pou moun sa kapab jwenn viza, ebyen l ap bezwen akonpanye moun sa nan yon pwosès. Moun k ap vin a timoun nan dwe fè pwosès la ansanm ak timoun nan, e paran, si se paran, admeton, se yon paran ki ann Ayiti ki ta vle vin isit Brezil vin vizite, li ka fè pwosès la, li menm ak timoun nan, pou l kapab arive jwenn viza sa. Depi ke tout kritè yo, yo respekte, w ap kapab jwenn aksè ak viza sa. Se youn nan rezon ke anpil nan nou menm, nou kapab mande kesyon sa a, èske yon moun ki ann Ayiti, pa egzanp yon timoun, èske l kapab jwenn viza? Wi, li kapab jwenn viza, men selon kritè yo. Se pou youn nan rezon, ou menm k ap gade videyo sa, si toutfwa ke w ta renmen fè pwosesis pou viza touris, kenpòt tip de moun nan, ou kapab rantre an kontak ansanm avèk nou, n ap kapab ba w tout eksplikasyon ki nesesè yo jiskavan ke ou menm ou fè aplikasyon an. Paske anpil nan nou menm, nou pa jwenn moun vrèman vre ki pou eksplike.